Wè, e kòm jan nou konnen deja, gen yon ti pwoblèm nan Sen Michèl, nan katriyèm seksyon, apwopo de sitiyasyon mache a, ke yo vle leve mache bèt la pou y al transfere l yon lòt kote. Men gen ti pwoblèm ki koze pa rapò avèk kote yo fè pou y al deplase mache bèt la, pou y al mete l nan yon lòt pozisyon, kote ke moun ki nan lòt kote yo riposte, paske si l te yon kote li pa bon, yo fè konnen ke kote yo pral mete l la tou, fòk ta gen aranjman ki fèt, fòk ta gen dè nòm pou yo ta mete l. Men ann atandan, nou gen kèk moun la avè nou, ki se machann yo ye, e ki se machann bèt, e yo vle bay avi pa yo. E nou gen Sonsonn avè nou. Sonsonn, nou salye w. E nou konnen ke ou menm depi lontan ou nan afè mache bèt la lontan. E ou se yon machann. E kòman ou wè bagay la pa rapò avèk desizyon ke otorite yo pran pou yo deplase mache bèt la? Sitiyasyon an vrèman dejenere la, paske jan l ye la vrèman pa bon pou nou, ou konprann sa m di w la? Paske. Fon ti pale pi fò. Sitiyasyon an vrèman dejenere, paske jan l ye a la, l pa bon pou nou. Kote yo mete nou an, nou pa gen espas kòmsi ki pou ta reponn avèk kote nou ye a, paske nan lari a, jan n ap gade a la, nan lari a la nou ye la. Ou konprann sa m di w la? Wè. Nan lari a nou ye la. E kote nou ye a tou pa gen moun ki vle achte, pa gen moun k ap ni pou fè papye, prèske mache a kraze pou jodi a la. Bon, m pa konnen èske kisa otorite yo ap fè apre sa. Men èske ou pa t okouran ke yo t ap leve mache bèt la? Men nou te okouran, men pa gen okenn chanjman ki fèt kote y al mete nou an dire kòmsi se yon diskisyon ki pete wi. E diskisyon ki pete a antre kiyès? Antre popilasyon an avèk otorite e ki t ap vin plase l la, èske te gen moun ki t ap vin plase l? E otorite yo, bon, prèske menm di otorite yo. Men èske ou te wè prezans otorite yo? Bon, pou maten an, nou poko wè pèsonn ladan yo la. Men, ok, si pa t gen otorite, kòman, èske se popilasyon an oubyen kèlke notab nan zòn nan ki te pran inisyativ pou ale nan mete nou lòt kote a? Popilasyon an ki bloke l. Ok. Popilasyon ki bloke l, paske kote yo prale a pa bon pou yo, bon. Se vye Popilasyon an bloke zòn yo. Zòn kote pou nou ale avèk bèt yo. Ok, men jiska prezan poko gen okenn entèvansyon ki fèt pou nou ta retounen nan plas nou. Bon, si ap gen, nou poko wè l. Ebyen ok. Mezanmi se konsa sa ye nan Sen Michèl. E moun yo ki konn plase nan tèt mache avèk bèt yo e pou yo vann kote abatwa a ye a. Men malerezman, otorite lokal yo te pran yon desizyon, yo te wè kote yo ye a pa bon. Yo ta pral mete yo yon lòt kote. Men vin twouve ke popilasyon kote yo ta pral ba yo plas pou yo fè mache bèt la, yo pa dakò, yo riposte, yo di li pap bon pou yo, fòk gen dè nòm ki plase, fòk gen latrin ki fèt, fòk gen dè amenajman, e afenke pou yo kapab aksepte. Yo di yo pou mache bèt la deplase, men fòk gen chita pale, fòk gen dè nòm ki plase. Se konsa sa ye nan Sen Michèl, e nou remèsye w Sonsonn pou entèvansyon w lan. E ou pa t ap di anyen non, zanmi m? E nou gon lòt zanmi la k vle di yon bagay ki se orijinè Sen Michèl, e se yon nèg ki toujou patisipe nan aktivite Sen Michèl, li vle pase yon mo. Bon, sa n ap di nou menm nan zòn nan la, se pa vle n pa vle mache a pou l desann. Men yo pa ka desann ansanm avèk mache bèt la san yo pa fè yon tant. Yo pa fè okenn abatwa pou bay moun yo kote pou yo tiye bèt la lè y ap jete dechè yo, pou yo jete yo nan yon twou. Anplis, lè yon twalèt kenbe yon moun, kote li pral twalèt? Li pral twalèt nan bagay kay nou, nan zòn nan la? Nan raje yo. Nou bezwen mache a vin la. Si l deplase, n pa gen pwoblèm. Men, fòk yo fè l avèk nòmalite, fè anga pou moun yo, fè abatwa, fè tout lòt bagay ke moun yo ap bezwen. Imajine w, ou mete moun yo nan yon raje dèyè a. Yon lapli ta tonbe, kibò y ap jwenn yon ti kote pou yo pare kò yo anba lapli a? Sa vle di, nou menm bò isi a, nou pa kouri dèyè machann yo. Nou vle yo paske se ladann pou yo degaje yo. E nou menm tou, si l vini tou, li ta ka bon pou nou. L ap bon pou nou. L ap bon pou nou. Men, ou pa ka pran yon abatwa pou annik leve l konsa, ou vin mete l yon kote san ou pa menm fè yon kote pou lage dechè bèt yo. E nou menm k ap viv la, kòman nou pral fè? Imajine w ki enpak bagay sa vin fè la. La se yon lekòl ki gentan ouvè deja. Kibò men bèt yo vin kanpe, moun yo vin avèk bèt yo, yo oblije kanpe devan lekòl la. E sitou tou gen yon afè kolera k ap pale la, e fòk gen dè amenajman ki fèt. Li bay kolera k ap pale la, frè m, li pa bon pou moun yo la kote li a. Men, moun yo tou, yo vini, nou menm nou pa, wè yo vin devan lakay mwen, m pa ka kouri dèyè yo paske gaz la, li chè. Moun yo peye machin pou yo vini la. Èske n ka gaspiye kòb moun sa yo? Fòk yo fè yon bagay. Menm machann pwason sa yo, yo ta pral lakay yo, m di yo, yo mèt ouvè. M ap voye dlo pou yo, lè yo fin bagay, men a jete lòt dlo pwason isi anba. Paske si y al lakay yo, si y al lakay a pwason an, pwason an gate nan men yo. Epi kòb machin nan ankò, yo peye byen chè pou yo vin la, li pa bon. Non, li pa bon. Li pa bon. Ebyen, mèsi Jean Jean pou enfòmasyon sa ke ou bay la. Jan n ap gade la, machann bèt yo, yo tout arive rete bò lari a, epi tou n ap gade machann pwason yo tou ki lòt bò a. Se anlè mache a yo te konn ye, e pa rapò avèk entèdiksyon popilasyon an barikade zòn kote yo konn ye a, yo oblije pa ka monte, yo oblije lote pwason yo bò lari a. N ap gade ansanm avè m, men kòman sa ye nan katriyèm seksyon, yon sitiyasyon ki reyèlman dejenere, se premye fwa bagay sa rive. N ap mande otorite konsène yo, moun ki kapab deside nan lokalite a, pou yo ta pran desizyon sa prese prese afen ke yo te ka mete lòd e fè dèzamenajman pou yo ta fè deplasman pi kòrèk. Paske daprè sa moun yo di, yo dakò pou mache a deplase, men fòk gen dè nòm, fòk bagay yo fèt pi byen pou yo deplase. E yo fè konnen ke lè moun yo ta vin fè mache a pa bò lakay yo, li ap itil yo tou, yo konprann sa, men akoz de maladi k ap fè ravaj nan peyi a, sitou kolera, ki apèn ap fè aktyalite nan peyi a. Sa vle di fòk gen dè kondisyon, yo p ap dakò pou yon bagay ki te yon kote yo ap leve l pou pa bon, epi pou yo vin pa bò kote yo, yo menm pou yo vin nan pwoblèm, pou yo vin gen dè maladi, e fòk gen dè bagay ki fèt pou dechè yo, yo menm yo kapab jete yo, pou yo pa kite pwoblèm pa bò lakay yo. Men se konsa sa ye, nou p ap rete twòp, e m rete kwè nou wè tout sa k ap pase, men bèt yo, men bèt yo, men moun yo, men moun yo, men machann yo, epi tou men machann pwason yo ki oblije lote pwason yo pa bò lari a. La nou anba Mòn Bose, e nou nan katriyèm seksyon de Miragwàn. Dakò.